Frères et sœurs, bonsoir. M salye nou ankò yon fwa. Pitit nou, zanmi nou, Edison Jules. M kwè ke nou panse ke m ap fè videyo sa a pou yon reyaksyon de sa k te pase wikenn nan. E m pa t reponn otomatikman wikenn nan. Se paske mwen t ap panse, m pa t vle aji pa feeling mwen, pa santiman mwen. Mwen rete an silans, m ap travay pou nou vini a yon solisyon ki reyèl. Frè e sè, m ap pwofite okazyon sa a, nan moman sa a, salye nanm 4 frè m ki tonbe pandan wikenn nan, e pwofite okazyon sa a pou mwen ofri senpati m e kondoleyans mwen bay tout fanmi yo e bay tout manm pnh, pnh, SPNH, Fantom 509, nou tout se chèf, nou tout se ofisye, nou gen 4 frè nou ki pran nan yon anbouch kote ke teyoris fizye yo, tiye yo, e pa menm vle bay kò yo, e kenbe tout ekipman yo. M kwè nan moman sa a ke nou rive la a, Fantom 509, SPNH, pnh, se yon sèl enstitisyon kote ke jodi an, yo manyen youn nan nou, se nou tout yo manyen. Se poutèt sa m ap di nou, nou menm nan dyaspora a, mwen menm pèsonèlman kòm chèf dyaspora a, ki mwen menm tou ki se yon ansyen kòmandan SWAT, m ap di nou ke sa te frape m, sa te tèlman frape m, m fè wikenn nan, m ap mal viv. Sur ce, l te ban m opòtinite tou pou m kontakte tout konpatriyòt frè m, sè m k ap sèvi nan lapolis Ozetazini. E m te fè apèl avèk frè m, sè m, konpatriyòt mwen yo k ap sèvi nan militè amerikèn nan. Nou fè yon pale, nou fè yon desizyon ke semèn sa a, mèkredi 7 è di swa, n ap gen yon rankont ke n ap fè pou nou diskite kijan, pa ki filyè, ke nou pral pote soutyen nou pou pnh la. E pou nou pote soutyen nou bay gouvènman ayisyen an. M ap di prezidan Jovenel moman sa a, dyaspora a deside pou nou desann, pou nou vin pote asistans nou, pou nou vin pote konesans nou, e pou nou vin pote tout nou menm pou nou vin sèvi peyi nou. Majorite nan nou, nan nou tout, nou bay vi nou, nou bay nanm nou pou sèvi peyi sa a ki rele Etazini an. Men nan moman sa a, peyi natal nou, kote nou fèt la, mande asistans nou akoz yon pakèt teworis, yon pakèt vye politisyen ki chita, ki ame yon popilasyon pou tiye pwòp popilasyon ankò. Men nou menm nan dyaspora a, pliske nou menm, e Ayiti depann de nou, plis ke 2 milya de dola ke nou menm nan dyaspora a, ke n ap depanse, ke n ap envesti nan ekonomi an Ayiti. Mwen voye yon mesaj bay tout moun k ap viv an Ayiti pou m di nou ke jodi a nou menm, tout chèf nan dyaspora yo, deside pou nou vin batay, pou nou vin retire nou nan sa ke nou ye la. Nou gen òganizasyon veteran ayisyen ki pase nan lame amerikèn, ke deja pase 8000 ladan yo ap viv an Ayiti, e nou fè kontak avè yo, e tout deside e prepare pou nou sèvi Ayiti, pou nou retire nou nan sa ke nou ye la. Sur ce, m ap di Izo, m ap di Ti Lapli, m ap di G9 et alliés, ranje kò nou. N ap vini, n ap desann, n ap vin prepare avèk gouvèneman ayisyen an, n ap pote soutyen nou bay gouvèneman ayisyen an, e fè m wè ke nou pa rive sou nou. Fò m di nou, nou gen anpil eksperyans ke nou pran la a. Ozetazini. Nou gen teknoloji nan men nou, nou gen bon entèlijans nan men nou, e n ap rive sou nou kanmenm. À bon entendeur, salut. E pèp ayisyen, m ap di nou, mwen menm, m pa vin fè hit sou Facebook, m pa bezwen vin pran okenn popilarite sou Facebook. Lesansyèl, peyi a fè apèl avèk tout pitit li ki deyò peyi a pou vin ede peyi a. M ap di nou, PNH, SPNH, Fantom 509, ann kanpe manifestasyon, ann mache pran mesye yo. M kwè ke enterè nou ta sipoze ann mache pran yo. Paske si youn nan nou ta tonbe, se menm jan m ap reyaji. E menm jan dyaspora ap reyaji. E mèkredi a 7 è di swa, n ap fè envitasyon a Léon Charles, n ap fè envitasyon avèk DCPA e DCPJ pou nou mande yo, pou nou pale avè yo de kisa ke yo ap bezwen, de kisa ke nou bezwen, ke yo bezwen, ke nou ka ede yo avè l. E m ap di nou frè e sè, nou p ap jwe, seryezman, nou p ap jwe. Nou prepare. E tout frè m konpatriyòt mwen yo ki pale avè m deja, nou prepare. E yo prepare. À bon entendeur, salut. E frè e sè, ankò yon fwa, m ap swiv mwen, m ap tann mesaj nou. Voye mesaj yo ban mwen, frè m, sè m, ke mesaj la potko rive jwenn nou. Voye mesaj yo ban mwen, voye telefòn nou ban mwen, email nou, pou nou ka email nou randevou a. Ankò yon fwa, mèsi, frè e sè, pitit ayisyen.